Gen ògasm klitoridyen, sa vle di ke fi an fòk ou simile klitoris li pou l ka voye. Epi gen chèn tou ki toujou ap bay fim pònografik. Epi m te konn chita nan salon an. Chak tan manman m vin nan salon an, li jwenn m ap gad ti komedi. Epi chak tan l antre m vire l. M ap gad pònografi. Donk depi lè m te piti m te dezòd. E m te gentan konnen ke m t ap renmen fim a karaktè seksyèl. E a se moman ou te gentan eksperimante? Lè w te ka. Non, jiska 20 an wi pitit. Jiska 20 an. 20 an? Fè l wi. A di yo toujou di moun wè k pi cho a, se li pou pi, li k plis la sou sa. Ebyen egzakteman. Klitoris la se pa sèlman ti pwent ke nou wè an, ke fi a ap woule an, oudimwens ke nèg la ap souse a. E pa li menm sèlman, donk li layite kò l nan tout vajen fi an. Donk, e, men lè m di sa, se presizyon ke m vle pote. Donk, se nan penetrasyon, vajinal lan se nan penetrasyon, sètadi ke nan va e vyen yo sèlman, fi a ap voye, san ke pa oblije gen fwotman ansanm avèk klitoris lan. Pa egzanp, si m ap pran egzanp mwen menm, m se yon fi ki klitoridyèn, m pa vajinal. Si yon gason se sèlman penetrasyon, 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 li mèt fè bagay avè m jiskaske Jezi tounen, m p ap voye. E tan l ap pèdi. Jisteman. Men mwen menm, mastibasyon ede m anpil. A ede kò w. A ede kò, mastibasyon ede w a konnen ki kò w trè byen, Wi, li ede m konnen kò m trè byen, egzakteman. Trè byen. E dayè, m kòmanse mastibe m trè jèn. Avan 20 an? Avan 20 an. Donk, ou te konn fè bagay avan 20 an? Penetrasyon ki pa t fèt. Penetrasyon, a men se pa fè bagay non, se pa gen penetrasyon.